Fè atansyon. Pran swen tèt ou. Renmen tèt ou. Bay tèt ou valè. Bay tèt ou tan pou geri. Pa kite okenn moun k ap di w konsa fò w fè si, fò w fè sa, fò w fè si, fò w fè sa. Non. Bay tèt ou tan. Paske tout moun ou wè k ap fè l yo la jodi a, yo te bay tèt yo tan. Yo te pran tan pou yo rive kote yo ye la jodi a. Pa kite okenn moun ba w presyon pou di li lè pou fè si. Non. Pran tan w, pran san w, kraze bèt ou, epi kwè nan tèt ou. Gen anpil bagay m konn di non, se pa pèmi. Kòmsi m pa gen luxury sa. Gon mo m renmen di, wè, sa, sa se liks pou ou. Wi, sa se liks pou mwen e ke m pa ka la. Men nou se moun, anvan ke m atis, m son fanm, m son manman, m son moun. Donk, sa vle di ke erè a, li otomatik. Sa vle di m ap fè erè, m ap tonbe, men youn nan bagay ke m asire w, menm si m tonbe, m p ap ret atè. M ap leve. Donk, mwen viv chak jou, chak erè ke m fè, m di, kèt, Rutshelle, m di, why? M se moun ki pi kritik anvè tèt mwen. Donk, a chak erè ke m fè, m di, ok, m aprann. Petèt ke Bondye toujou met, kòmsi li fè m fè erè sa pou pi devan, pou m ka konn kijan pou m dirije karyè m, lavi m, eksetera.